7 fevriye, li nòmal pou n pataje ansanm avèk ou tansyon lari an. Gwo bonjou, bonswa tout moun. Maten an la, nou leve Klèsin, n ap rapousuivan, ebyen, Koutaba, n ap rapousuivan, ebyen, Koutaba, maten an, nan tansyon lari nou, medam, mesye. Nou pral pataje ansanm avèk ou tansyon lari a, ebyen, kòman li ye pou maten an. Jan ke n ap asiste la, nou wè, ebyen, kamyonèt yo deja pran direksyon Taba, pran direksyon, ebyen, lòt zòn, piske nou konnen ki ka rafilye nou ak Kwadèboukè. Nou wè kamyonèt sa yo, depi w wè kamyonèt sa yo, ou wè se kamyonèt Taba, Kwadèboukè ki afilye avèk an plizyè lòt zòn sou plèn nan. Men sa ki plis enpòtan, medam, mesye, se paske yè swa, ebyen, sou komin Taba, li menm li te genyen gran, ebyen, presyon sou li pa rapò avèk bal ki t ap pete, bal ki t ap tire toupatou, medam, mesye. Ebyen, piske nou konnen maten an, nou poko asiste, ebyen, prezans elèv lekòl, ebyen, sou wout sa, ebyen, sou wout sa de Klèsin pou pwolonje jiska Taba. Men nou wè prezans kamyonèt nòmalman. E se pa yon wout elèv lekòl ki mete tèt pou Taba, ebyen, poko janm pa pran chans fè li a pye. Se pa yon wout, ebyen, elèv lekòl pran chans fè li a pye. Men lefè ke, ebyen, nou konnen avèk jan sitiyasyon lari a ye, se sa k fè ou gen dwa remake lari a timid, pa genyen twòp elèv lekòl sou wout sa pou pran direksyon Taba. Èske lekòl yo ouvri pòt yo sou Taba? Nou pa konnen. Èske, ebyen, sou Taba, aktivite yo reprann nòmalman? Se pataje n ap pataje ansanm avèk ou kòman sa ye. Men lè nou fin kite Klèsin nan, ebyen, nou pwolonje Taba, nou wè, ebyen, lari a timidman. Li nòmal kounye a pou nou avanse sou Gérald Bataille, pou n al pataje ansanm avèk ou kòman sa ye o nivo Gérald Bataille, piske la Gérald Bataille li menm li tou prè nou an, medam, mesye, Gérald Bataille li menm ki tou prè nou an. Ebyen, li nòmal pou nou rapousuiv, ebyen, pou n ale, ebyen, gade kòman sa ye, piske Gérald Bataille se youn nan zòn, ebyen, ki afilye avèk Taba e komin Dèlma ladan l, nou pral gade, piske nan lòt zòn nou pase yo, ebyen, sou komin Taba, se nòmal, lè nou pran le ka de, ebyen, Mayi Gate, Kara 2, Dèlma 31, Dèlma 32 pou maten an, yo leve nòmal e kòrèkteman. Ebyen, zanmi, medam, mesye, nou pa asiste, ebyen, prezans lapolis maten an, nou pa ko wè prezans lapolis sou wout la maten an, men, jan ke n ap gade la, lari an, ebyen, trankil, ebyen, chofè moto, chofè kamyonèt, yo deja reprann aktivite pa yo nòmalman e kòrèkteman, ebyen, sou zòn sa. Rete, ebyen, swiv ansanm avèk nou kòman sa ye pou nou kontinye, ebyen, pataje ansanm avèk ou nan fason pa nou, jan ke nou menm nou toujou ofri tèt nou pou nou fè, ebyen, kalite travay sa, ebyen, pataje ansanm avèk ou pou moun ki pa kapab deplase, ki pa konnen ki sa k ap pase de lòt zòn, de lòt komin yo, ebyen, pou maten an, se tout yon plezi pou mwen pataje tansyon lari ansanm avèk ou nan Pòtoprens, aprè pil lòt zòn nou konnen ki vrèman tèt anba, katouch an bal k ap tire nan anpil lòt zòn, men, ebyen, lè n ap gade o nivo de zòn sa yo, ebyen, aktivite yo toujou reprann nòmalman, medam, mesye. Ebyen, piske n konnen fòk nou dekouvri sa ki bon, n ap dekouvri sa ki pa bon, n ap denonse sa ki bon, n ap denonse sa ki pa bon, se nòmal, ebyen, pou nou leve, vin gade kòman lari a leve, piske nou menm nou la pou nou di w kòman sa ye pou moun, pou n kapab dekouvri lòt zòn ki gen aktivite ladan l yo ansanm avèk nou. Di 17 fevriye 2025, gwo bonjou, bonswa tout moun. Maten an la nou leve sou wout nan Klèsin nan, nan tansyon lari pa nou pou n pataje ansanm avèk ou, ebyen, kòman lari a li menm li leve pou maten an, zanmi entènot mwen yo. Jan ke w ap asiste ansanm avèk nou la, ebyen, nou sou wout Klèsin nan, n ap mete tèt, ebyen, pou Taba. Nou sou wout Klèsin nan, n ap mete tèt pou Taba, piske yè swa, ebyen, selon enfòmasyon ki rive jwenn nou, ebyen, Taba li menm li te genyen anpil aktivite ladan l. Wout Taba, ou kapab konstate se yon wout ki vrèman timid. Bon, ban m pa di wout Taba tou de kou, wout ki mennen w, ebyen, sou Taba, ou kapab konstate se yon wout ki vrèman timid tou de kou. Men ladan l toujou gen kamyonèt, se pa yon wout w ap jwenn moun a pye. O nivo de Klèsin 8, Klèsin 12, kèlkonk, se pa yon wout w ap jwenn moun a pye ladan l kèlkonk. Men lefè ke, ebyen, nou menm fòk nou pataje ansanm avèk nou kòman sa ye, nou te leve maten an pou n vin wè èske, ebyen, sou wout sa ki se yon wout ki abitye genyen ladan l anpil elèv lekòl, èske maten an la li leve nan nòmalite? Li nòmal, ebyen, pou nou pataje ansanm avèk nou. N ap fè yon ti rapwoche pi prè, ebyen, pou nou wè o nivo nan pwofondè Klèsin nan ki sa ki genyen. Men jan ke n ap asiste, ebyen, pi devan nou la, nou wè wout la timid, timid. Se prezans kèk grenn kamyonèt, ebyen, k ap sòti, ebyen, sou zòn Taba, piske jan ke wè m di w la, Taba li menm li pa twò kòdjòm o nivo yè swa. Piske lè n pale Taba, nou konnen ti mesye Viv Ansanm yo kenbe peyi Dayiti nan kou, kenbe peyi Dayiti nan gòj, yo pa vle ban nou souf. Ebyen, o nivo Taba 27 e pou desann nan mache Taba nòmalman te genyen aktivite, ebyen n ap rapwoche pou nou wè èske maten an de Gérald, ebyen pou pran direksyon e mache Taba, èske gen aktivite pou lendi, ebyen, e 17 fevriye sa, medam, mesye. Ebyen, n ap rapwoche, jan ke m te di w lan, nan divès lòt zòn ke nou menm nou deja pase, ki gen rapò avèk, ebyen, komin Dèlma. Lè nou pase, ebyen, zòn, ebyen, Kara 2, nou pase zòn, ebyen, sou Mayi Gate, nou pwolonje, ebyen, aktivite a li menm, li reprann nòmalman, ebyen, sou zòn sa yo, piske nou konnen Taba, ebyen, li menm ki tou prè avèk komin Dèlma, men ki pa komin Dèlma an swa. N ap rapousuiv, ebyen, lè n rive nan Kafou Jeral, pou fon standby pou n konnen kisa bagay la ye e kòman, ebyen, Dèlma li menm li leve pou maten an.